Bonjou, bonswa, fanatik Renmen Lakay TV yo. Nou kontan rejwenn nou jodi a pou nou vin prezante ou yon ènyèm Ayiti a la Coupe du Monde. Tou dabò, n ap di ou ke seleksyon nasyonal la, li bèl e byen an Florid, toujou nan kad staj de preparasyon li avan Coupe du Monde lan. Kote ke yo gen 2 match amikal an pèspektiv, yo gentan jwe youn depi madi, kote ke nou te bat Nouvèl Zeland 4 bi a 0 e ke nou pral regade repriz match sa. Epi demen vandredi an, nou gen pou nou al afwonte Pewou, kote ke se pa menm ekip la, se pa menm nivo foutbòl la. Se yon foutbòl sid-ameriken ki trè teknik, trè taktik, trè fizik e trè rapid, kote ki pral yon veritab tès pou seleksyon nasyonal la. Fò nou di ou, aktyèlman, lè m ap pale avè w la, seleksyon nasyonal la o konplè. Paske ou raple ou, Roodensky Olivier Pierre, misye te gen ti pwoblèm, alò, se pa ti pwoblèm, sa vle di ke pwosesis pou li ranpli, kritè pou ranpli pou l ka jwenn yon viza pou l vin patisipe nan Koup di Mond lan, e te bay ti reta ki fè l te rejwenn gwoup lan un petit peu pa a lè pou l te jwenn li an. Donk, pwoblèm sa yo rezoud, misye te rive nan, rive jwenn, rive vwayaje depi nan premye match Ayiti t ap jwe fas avèk Nouvèl Zeland lan. Donk, misye an chè, an os, l ap prepare, ap kontinye prepare avèk ekip lan. E esperon ke demen, si Dye ve, nan match kont Pewou an, misye ta jwenn, ta jwe kèlke minit pou seleksyon nasyonal la. Ebyen, tankou jan nou wè a, lis seleksyon an te sòti avèk 26 jwè, kote ke Migné pa t kominike lis elaji an, men FIFA genyen l, li just sòti lis definitiv lan. Alò, lè m di lis definitiv lan, si tout bagay pase byen, jiska le 8 kote FIFA pral pran ekip la an chaj, seleksyon ayisyèn nan pral gen pou li fè jwenn kan de baz li se nan New Jersey, pi presizeman tou prè Atlantic City, nan Stockton University. Epi apre sa, Ayiti ap gen pou l antre an lis le 13 septanm, padon, le 13 jen, fas avèk ekip Ekòs la. Pou m byen di w, gen yon ti presizyon n ap pwofite pote pou nou. Moun yo gen tandans yo di Ayiti ap jwe Boston. Ayiti p ap jwe Boston. E Boston an, FIFA itilize l pa le fè ke stad Gillette Stadium, Gillette pa yon sponsor FIFA. Donk, Ayiti rele stad la Boston Stadium de fason aske pou piblisite a, pou li vann ni pou Boston, paske si w al di yon moun Foxborough, egzakteman kote stad la ye la, anpil moun ap pèdi, yo pa konn kote l ye. Men yo di Boston, tout moun fè yon ide, Boston se kapital Massachusetts, yo gentan konnen ki kote y ap pran direksyon pou yo vini. Ebyen, ti presizyon sa m pote yo pou fanatik Renmen Lakay TV yo. Nou p ap janm di Ayiti ap jwe Boston ankò. Dayè, Boston pa gen yon stadium foutbòl. Gen yon sèl stadium ki se Red Sox, Boston Red Sox ki jwe ladan l, e ki se pa yon stadium foutbòl. Ilèvre yo konn fè match foutbòl jwe ladan l pafwa. Men se plito nan Foxborough, stad ki rele Gillette Stadium nan, aktyèlman la yo rele Boston Stadium nan, pou Koup di Mond lan sèlman, se la Ayiti ap jwe. Nou te gen repòtè nou, James Philostin, Kendy ansanm avèk Neva ki te sur plas. W ap gade ti imaj otou de stad nou te jwe premye match nou an, ki se Chase Stadium, kote ki nan Fort Lauderdale, kote ekip Inter Miami an te konn jwe. Aktyèlman la, Miami, li demenaje l al nan vrè stad li an, ki se New Stadium, ki nan Miami. Donk, se ladan l ap jwe dezyèm match nou fas a Pewou a. Raple w, nou te bat premye match nou 4 bi a 0. Kote ke nan ti repòtaj nou pral gen pou nou swiv trè pwochènman la, nan fen videyo a, se te Ruben Providence ki te ouvè skò a, ke yon ti pwoblèm teknik fè nou pa p wè gòl, padon, Ruben Providence lan. Men, n ap an mezi pou nou wè tou le 3 rès gòl Ayiti yo. Donk, se konsa match la te kòmanse, e jan m te di nou an, Ayiti pa t, pwoblèm teknik fè nou pa ta rive jwenn, padon, e premye bi an. Donk, n ap wè tou le rès, tout 3, tou le 3 rès bi yo. Men fò m di w tou ke Ayiti gen de twa bon jwè li fèk dekouvri, pa egzanp, Dominique Simon, ki se yon trè, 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 trè bon medyan defansif, ki jwe yon sipè match foutbòl, epi Lenny Joseph, ki se yon atakan, w ap wè, depi sou twazyèm balon misye touche, li make gòl la. Donk, se te konsa, jan w ap gade an la, match la t ap dewoule, Ayiti te jwe yon trè bon match, fò m di nou byento, Nouvèl Zeland, li soti an Oseyani. Se la Ostrali te ye tou. Men, a raple w lè koup di mond te konn ap fèt avèk yon kantite ekip ki te pli restrent, pa egzanp, 24, apre sa w vin travèse a 32, Oseyani te konn toujou jwenn yon plas barajis e ke yo te konn toujou pèdi fas avèk ekip Amerik di Sid yo, pli patikilyèman, w raple w lè Ostrali pèdi devan baraj devan Irigwe pou koup di mond, li pèdi l devan Ajantin. Ebyen, padon, Ostrali te vin deside li chanje kontin, li chanje konfederasyon, li kite Oseyani, epi l ale an Azi. Ebyen, dèlò, li kalifye pou plizyè ti koup di mond li. Ebyen, vin rete Nouvèl Zeland ki te sèl ekip ki te, nou te ka di ki te ka fè tèt a tèt avè l la, ki te rival li a nan kontinan, nan konfederasyon an. Ebyen, se konsa, lè FIFA vin chanje konpetisyon, li vin mete l avèk 48 ekip, epi vin pa gen baraj ankò, Oseyani vin gon yon ekip dirèk, vin gon biyè dirèk, ebyen, Nouvèl Zeland ki se ekip ki rete aprè Ostrali fin al travèse l transfere nan Konfederasyon Azyatik lan, ebyen, se rezon sa ki vin fè ke Nouvèl Zeland vin gen chan lib paske l ap jwe avèk dè ekip ki tankou Tayiti, Il Tonga, Fidji, Vanuatu. Donk, li trè fasil pou li, li kalifye pou Koup di Mond li. Pou m di w byen, si nou t ap gade ekip ayisyèn nan, menm avan eliminatwa Koup di Mond lan, oubyen pli presizeman nan eliminatwa Koup di Mond lan, nou pa t ap bat Nouvèl Zeland konsa. Ayiti vin pase li pran nivo sa, li bat Nouvèl Zeland 4 a 0. Se pa paske Nouvèl Zeland se yon ti ekip. Se yon bèl ekip ki gen bèl nivo foutbòl, se yon ekip, se yon peyi trè devlope, padon, anpil enfrastrikti espòtiv, yo fè bèl efò. Donk pou nou pa gon tandans pou nou minimize efò seleksyon ayisyèn nan fè a. Men fò m di nou tou, fò ke nou pa genyen la gwos tèt, paske fò raple w ke sa se yon ti match warm up, jan blan rele an chofe zarèt, sètadi pou prelid a la Coupe du Monde. Paske pèsòn moun pa pral defonse yo la pou y al blese, pou y al rate Koup du Mond yo. Sa vle di ke sa vin fè rezilta sa yo w ap jwenn nan ti match amikal sa yo yon ti jan fose. Si w ap gade jodi an, Lafrans pèdi devan Kot Divwa. Èske ou ka di paske Kot Divwa trè pi fò pase Lafrans? Men ou konnen y ap jere Koup du Mond yo. Ebyen, palan de Lafrans, fò nou di nou ke nan Massachusetts, Lafrans fè kan de baz li, pli presizeman nan yon vil ki rele Waltham, nan inivèsite Brandeis, ki nan Beaver Street. A di nenpòt moun ki moun Massachusetts, ki ta renmen pase lè Lafrans rive pou nou al gade kèk ti antrenman li ap kite nou gade an. M tou ba nou adrès lan, se nan Beaver Street, nan Waltham, Inivèsite Brandeis, se la Lafrans ap fè kan de baz li. Epi, jan m di nou an la, Koup di Mond la ap kòmanse lòt jedi ki ap 11, epi Ayiti li menm l ap antre an lis le 13 fas avèk Ekòs. Match sa ap jwe nan Foxborough, sa nou rele Boston Stadium nan. Donk, stad sa, se pa Boston li ye. Vil lan rele Foxborough, men li pa Boston. Paske Boston pa gen stad. Aktyèlman la, y ap travay Boston nan yon vil ki rele Everett, pou yo fè yon stad, 25 000 moun. E moun ki moun Massachusetts, pli presizeman zòn Boston, Malden, Everett, y ap konnen, yo konnen kazino a, se tou pre kazino a stad sa pral fèt, l ap pran 25 000 moun. Pou New England Revolution ka jwe, pou l pa al jwe jis Foxborough ankò, kote ke stad la gwo nèg, yon stad ki pran anviwon 70 000 moun, ki pa janm ka ranpli. Ebyen, jan m di nou an, Ayiti ap jwe Foxborough nan premye match fas a Ekòs. Dezyèm match nou, n ap jwe li avèk ekip Brezil la nan Philadelphia. Epi twazyèm match nou, nou pral jwe Atlanta nan stad ki rele Mercedes la. Ebyen, zanmi mwen, mwen trè, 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 trè kontan rejwenn nou pou ti emisyon nou ki rele Haïti à la Coupe du Monde, kote ke nou temwen de yon gran evènman ke lè nou te konn ap tande moun ap pale de 74, se te reve, depi se yon moun ki nan karantèn yo, yo pa t konn sa k rele 74 la, ebyen, jodi a la nou trè chanse kote ke nou wè Ayiti nan Coupe du Monde ki ap fèt la, isi Etazini, kote ke nou gen anpil, anpil, anpil chans paske gen anviwon 2 milyon Ayisyen Etazini. M pa di ke tout moun sa yo enterese a foutbòl, men ap gen anpil, ap gen bokou Ayisyen nan stad yo, nan match yo k pral jwe a. Epi tankou jan m di nou an, n ap gen repòtè nou ankò sur place, Dodo, Kendy, ansanm avèk Niva. E pou match Pewou a, rete branche, pa rate okenn ti notifikasyon. Paske si nou wè n pa jwenn notifikasyon, unsubscribe, dezabone epi reabone ankò. Epi pou nou aktive l, pa mete l sou pèsonalize non, mete l sou tout pou nou ka jwenn tout notifikasyon, pou nou ka gade anbyans lan, stad la, menm jan w wè ekip la, ekip Renmen Lakay TV an te fè yon travay eksepsyonèl. Yo te fè yon travay trè eksepsyonèl, yo t al montre nan anviwònman stad la de fason aske pou yon moun ka konnen ke ki kote adrès stad la te ye. Enben se de menm pou match k ap vini demen si Dye ve a, ekip la pral fè menm travay la ankò, y ap live pou nou ka wè anviwònman stad Nou Stadium nan, e kote pou n ale, epi sitou, e m panse ke nou tout prèske gen tikè nou, paske stad sa se yon stad ki pran anviwon mwens ke 20 000 moun, enben li gentan sold out, pa gen tikè ankò, se pa menm jan avèk match Nouvèl Zeland la, paske pa gen anpil Neozelandè k ap viv Etazini, e ou konnen, Renmen Lakay TV, se sa, se ledikasyon. Abitan ki soti Nouvèl Zeland, yo rele yo Neozelandè. Pa gen twòp k ap viv isi Etazini, se sa k fè w wè tout moun ou te wè nan match la te pratikman Ayisyen. Enben, match demen an, se toujou nan Florid fas a Pewou, kote gen anpil Latino. Pa bliye, Latino a, li pa bezwen sòti Pewou egzakteman, men tout peyi sa yo, depi gen foutbòl, Salvadoryen, Kostarisyen, tout moun ki nan zòn nan, y al gade ti foutbòl yo. Donk, stad la gentan, tikè yo gentan sold out. Demen si Dye ve a 8 è, e avan menm avan 8 è, n ap gentan retwouve w nan kèk ti sekans, kèk ti live, repòtè nou gen sur place yo pral voye pou nou, epi apre sa, pou nou antre nan match la danble, epi apre match la, e n ap ka fè yon bèl ti repòtaj detaye kijan match la te ye, pote gòl yo pou nou, pou nou ka byen dekòtike l. M ap mande nou tout fanatik Ayiti yo, pa fè gwos tèt, pa panse ke nou gentan fin rive. Se yon ekip k ap konstwi. Rezon k fè m di nou sa, m pa vle pou lè nou rive pou ou pral tande yo al di, ah bon, m te wè sa, e Ayiti pa janm fè anyen ki bon. Non, se yon ekip k ap konstwi. Sa vle di ke koup di mond lan, tankou jan anpil konfrè laprès konn di, se yon sparring partner, sa vle di ke se yon kote ou jwenn okazyon pou prepare w pou yon lòt evènman ki ap de la menm sòt. Tankou n ap gen Gold Cup, n ap gen Lig dè Nasyon, ke m ap vin pale avè nou trè byento sou sa yo. Donk, pa konprann ke nou ka chanpyon di mond jan anpil moun ap fè nou bay tèt nou manti an. Koup di mond lan nou sèlman bezwen fè yon prestasyon ki trè desant, sa vle di ke kale, padon, e jwe, menm jan avèk tout lòt moun, jwe avèk Brezil nòmal, nou pèdi 1-0, nou pèdi 2 gòl deka, jwe avèk Mawòk, jwe avèk Ekòs, bay trè bèl prestasyon. Pou mwen menm, ke Ayiti bat e pèdi, depi l pa pèdi plis ke 2 bi deka devan Brezil, devan Mawòk, m panse ke rezilta sa yo bon. Paske nou pa bay tèt nou manti, nou se moun ki pi fèb nan poul la. A raple w, nou nan gwoup C, sa fè yon twazyèm fwa Ayiti nan gwoup C. Premyè faz eliminatwa koup di mond lan, nou te nan gwoup C. Dezyèm faz la ki t ap ba nou kalifikasyon, nou te nan gwoup C. Men pou koup di mond lan, nou nan gwoup C. Nou nan gwoup C. E a raple w, menm gwoup sa, an 98, e se sèl Ayiti ki ranplase Nòvèj paske se te konsa l te ye, Mawòk, Brezil, Ekòs, epi Nòvèj, Ayiti vin ranplase. Sa vle di ke prèske anyen pa chanje. Bon, m pa konnen si se yon koyensidans, men si toutfwa se yon koyensidans, se yon dwòl de koyensidans sa. Enben, zanmi m yo, e fanatik Renmen Lakay TV yo, nou prale, se sou nòt sa n ap mete yon bout avèk yon dezyèm edisyon Haïti à la Coupe du Monde. Nou te kontan rejwenn nou. Nan mikwo a, se te sèvitè w, Versace Tabar. Bye bye, mèsi.